M sonje an 93, lè m sot Columbia University, m rantre ann Ayiti, e premye djòb mwen jwenn se nan Centre pour le Développement et la Santé. E m te vin responsab yon pwogram de lutte contre les maladies sexuellement transmissibles. Se nan kad pwogram sa a ke m te gen yon kòb ki te rete. E m deside ke olye nou voye kòb la tounen, m pral fè yon pwojè d'edikasyon, de sansibilizasyon pou jèn sou maladi seksyèlman transmisib. M panse anpil sou kisa m te vle fè e m fini pa jwenn ke yon film ta ka yon bon bagay. M pa t gen okenn eksperyans nan ekri fim, m pa t gen okenn eksperyans nan fè fim non plis. Odasyezman, m rale òdinatè mwen e m kòmanse ekri yon senaryo. E o fur et à mesure ke m ap ekri senaryo a, m ap rankontre de moun nan sant lan menm, de zòt doktè, de enfimyè, de moun ke m konnen ki ta ka ranpli wòl ke m t ap jwe yo. Men m pa t ko konn kiyès ki ta pral fè fim nan non plis. Pandan m ap gade televizyon, m te wè travay mesye Vidéo Plus yo alepòk, ki se te Richard Sénécal avèk Jean Pierre Grasset. M te renmen kalite travay ke yo te fè. E m sonje yon jou m debake nan biwo yo, e m di yo, mesye, m anvi fè yon fim. Mesye yo konprann ke m t ap jwe. E m pa t ko byen avèk yo. E yo di m konsa, bon, pa gen pwoblèm, pwojè a pral koute w tan. E dabitid, lè yo bay repons sa a, moun yo toujou tou ale, yo pa janm tounen. M di nèg yo, tann m yon ti moman, m ap vini. M tounen nan biwo a, yo di m 50 pousan alavans, m pote 50 pousan. Nèg yo di, bagay la serye. E se konsa ke nou kòmanse, nou vin kòmanse fè fim e Pouki se mwen. Pouki se mwen ki vin tounen an 7 jou, byen si nou kòmanse tounen, nou tounen a Port-au-Prince e a Bon Òganize, e nou fè yon rekò de tournaj an 7 jou, e montaj la, m kwè, dire 2 mwa, 2 ou 3 mwa. Pa gen redanktè Stock la fè pou mwen. Lè yon jèn tonbe nan renmen fòk li konnen atansyon pa kapon mwen konn pouki mwen konn sa.